M renmen gason ki gen bab. Paske mwen renmen pase men m anba manton gason. C'est pas qu'un jeu auquel vous participez. Mon nom c'est Donley Pierre Gérel. Exact le garçon! J'ai 20 ans, je suis chanteur, mannequin professionnel, acteur. Pawòl toujou. Ou te mèt pale. Et aussi, je suis PDG d'une agence de mode dénommée BMA. Écoutez avec la plus grande attention ce que je vais vous dire. C'est pas qu'un jeu auquel vous participez. Qui a pour définition Best Model Agency et je suis massothérapeute professionnel. Merci. Men bagay la. Super. De John, mete l nan tèt 90 lan. La, John, sa se yon penalite. Donley, jan nou ka wè l, gen 3 medam ki eklate balon yo. Nou pral mande yo poukisa. Bagay la pral grav wi. W ap prezante w, paske Donley poko konnen w, w ap prezante w briyèvman pou Donley, epi w ap di poukisa w eklate balon. Bonsoir Donley. Bonsoir. Mwen se Britilien Joa Vanessa Sabriana, mwen se yon aktris, mwen gen 26 lane. Mwen eklate balon m se paske m pa renmen gason ki pa gen bab. Non, non, gade yon sezisman. Poukisa w eklate balon? Le nom c'est Josué, pa vre? J'ai pas entendu. Jean-Baptiste? Ok. Bonsoir Jean-Baptiste. Mwen se Nicoetta Jean-François. And ou parèt yon moun ki saj and ki talentueux tou, men mwen pi gran pase w e ou pi piti pase m. Donk, li pa t ap match. Ok. Ça fait vraiment très mal, très triste. Ok, je comprends. Ok, Christelle. E ou menm, poukisa w eklate balon? Bonsoir, mwen se Christelle Saint-Fort. Bonsoir, Christelle. Mwen eklate balon paske m pi gran pase w anpil. E m pa renmen moun jeneralman ki pi piti pase m. Dakò, dakò. Men èske m ka poze kesyon? Wi. Ok, Donley. Nou genyen 3 fi ki eklate balon yo, men nou gen 2 ki poko. Nou pral mande yo poukisa tou? Poukisa w poko eklate balon? M ap tann pou m poze l yon kesyon. E ou menm? M ta pral eklate balon an, men bon, tan an te gentan pase. Donk, e. Nou gen 5 fi sou plato a. Èske moun sa yo ki sou plato a, se tip de fi nan tan nòmal ke w renmen e ke w t ap soti avè yo? Of course. Donk, Benj Media fè yon bon chwa pou ou. Wi, m panse sa. Ok. Li di li poko eklate balon l paske li gen yon kesyon pou ou. Nou pral mande kisa kesyon an ye? Wi, wi, n ap tann. Ok. Ou renmen fi ki pi wo pase w? Wi, wi. Wi, wi. Wi. Ok, dakò. Ou te di ou te gen kesyon pou patisipant yo. Wi, wi. Rezon ki fè m di wi, wi, se paske mwen pa twouve otè se yon pwoblèm nan yon relasyon. Ou konprann? Donk, m panse gen lòt bagay ki pi nòmal e m panse gen Di m la. Oh, oh. lòt bagay ki pi, ou konprann? Donk, sa, m panse sa yo se de bagay pe. Mwen menm, mwen plis wè lòt vibe avèk sa ke moun nan gen nan tèt li, tout sa, ok? Yeah. Ok. Ou te di ou te gen kesyon pou patisipant yo. Ok. Èske ainsi de suite osinon m ka poze nenpòt? Non, m panse se te pou yon sèl. Ok. Ok, kesyon ke m t ap poze avèk demwazèl ki te di ke li eklate balon an, paske mwen manke bab osinon ke m pa gen bab. Men èske ou twouve ke se sa ki primòdyal nan yon relasyon? Èske ou panse li nòmal? Èske ou panse. Mwen twouve ke gen lòt bagay ki pi enpòtan. An palan de bab, m panse sa se peu de chose, ou konprann? Donk se sa m wè ki vrèman nice. That's it. Excuse. M panse ke ou sipoze respekte opinyon chak moun. Wi, wi. Ok? Évidemment, hein. Évidemment. Mwen menm, m gen dwa dans le bain, m renmen gason ki gen bab. Ok. Paske mwen renmen pase men m anba manton gason. John, m sezi, m kouche, m pa janm leve non. Ok, donk m twouve sa bèl. Epi tou m twouve ke bab nan figi yon gason, bab ki nan figi gason an, gason an bo, hein. Jan chache, jan twouve o. Hein? Li leve yon bote. Ok. Laisse tomber. Ça se voit, m konprann ou, ça se voit, men mwen menm, m san bab. Je suis vraiment beau, hein. Se pou, petèt ke se pou lòt moun, men se pa pou mwen. Konsa tou, on lòt moun gen dwa pa renmen m paske m pa bèl oubyen m manke on bagay tou. Wi, se pa ke m pa konprann ou, non. Respekte opinyon m. J'adore les hommes avec barbe. Dakò. Ok.